M pral pran yon egzanp ki senp avè nou. M pa konn si m ka kanpe, paske lè m chita m mal alèz. Gen moun kounye a la, pandan m ap pale avè w la, si yo pran kouran, l pa ka sot anndan lakay li pou l sot deyò. Anvan l sot deyò, pye l kase, je pete, dan rache, paske dispozisyon kay la, li pa gen kontwòl li. Li riske tèt li pa rapò a tèt li ankò. Pa rapò a li menm ki pran tab la l met nan mitan kay la, pa pòt la konsa, l pran de twa vye kivèt li mete, sitou leswa, met kivèt la la, a lage sa la, lage sa la, a lage pil rad sa la, a met frijidè a la. Sa di w moun nan pou li menm l ap viv, m te ka di nan paradi a. Jezi vini deja l nan paradi. Anyen p ap rive. Men pandansetan, pandan nan zòt te leve, leve kouri, yo anvayi nou, yo anvayi nou. Kou nou pral kouri sot deyò. Pase nan sot deyò, ou gentan frape, zòtèy gentan kase, ou sot tonbe, tèt ou frape nan kan tab la, ou ret atè, pitit ou oblije pase sou do, pase se sou se moun ap degaje yo, moun ap pase sou ou ale. Sa k rive kounya la, ou menm, ou di, pa rapò, pafwa ou di m entèlektyèl, m byen fòme, m byen kadre, men w bliye lè gon evènman advès ki rive, Kiba gen mwens moun mouri ke Etazini. Pandan Etazini gen tout richès yo, tout lajan, tout konesans, tout kapasite, Kiben an li menm depi l tou piti, yo fè GRD avè l, depi l tou piti li konn kijan pou l jere risk ak dezas, li konn kijan pou l fè sa, li konn si gen lapli, men kote l ap fè, si gen tranblemanntè, men kijan l, kisa l ap fè. Ou menm èske w di pitit ou, si gen tire pandan lekòl la sa pou l fè? Non. Èske w di timoun nan, si ta gen yon tranblemanntè ou pa la, kisa pou l fè? Non. Èske w di timoun nan, si ta gen gwo van l ta dwe fè dòl la vole, kisa pou l fè? Non. Se sa nou vin avè nou jodi a. Se chanjman konpòteman sa nou vin avè nou jodi a. Jodi a menm sa fè m te di lè w rive lakay ou, fò m gade, si m etèn limyè a, je fèmen, m ka soti deyò. Si yon moun ap antre pran m anndan kay la, mwen dwe konnen ki kote pou m pozisyone m. Si gon ti tranbleman de tè, amwa a ki pi danje a, fò m met yon ti klou dèyè l, fò mwen kloure ti klou a, mwen mare amwa a. Èske nou la? Èske n avè m? Gwo amwa, bagay ki gen pil vè yo, vè sèl yo, ou pran yon ti klou beton, tchana, bon padon, ou pran yon ti klou beton, ou mare l. Menm lè l ta fè yon ti balanse pou yon premye chans, ou menm w a konn kijan pou w retire tèt ou. Dezyèm, twazyèmman, m di dezyèm, twazyèmman, èske w gon kit ijans lakay ou? Lè w ap kouri sa w ap pase pran? Anyen. E lè sa a, lè tout moun di w ann ale, talè, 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 kanè bank lan, ey, m te gen 50 dola la, kote w nou wè l pou mwen la? Talè, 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 ey, kat de nesans lan, voye anba kabann nan, non pa anba kabann nan, sou tèt kay la, pa sou tèt kay la. W ap fè yon pil pil tan ap chache pandan tout moun ap jete. E dokiman sa yo, mwen menm, ou menm ou dakò yo enpòtan pou ou. Enben sa ki fèt, ou fè yon kit ijans. Ou fè yon kit. Kit la sa gen ladan gen tout ak de nesans mwen. Tankou lakay mwen sou tèt kabann mwen, m tou mete paske m konn nan peyi pouri m ye, m p ap bay tèt mwen manti, nou konn reyalite a. M gen yon gwo valiz sou tèt kabann nan, mwen mèt kò m, depi m pran valiz la, m an sekirite. Lè m di m an sekirite a, tèt mwen pa cho pou anyen dèyè ankò. Epi pitit mwen nan men m, madanm mwen nan lòt men an, valiz la sou do m, m nan lari. Anndan valiz la, kanè bank mwen tou ladan. Si m gen de gouden, m tou lage de gouden anndan valiz la. Anndan valiz la, ou te konnen. Non sèlman laptop mwen ladan, mwen bay tèt mwen abitid, menm dòmi m pral dòmi, m pran vye telefòn nan paske l pote m yon ti monnen. M lage l nan ti pòch devan l pandan m pral dòmi. Si ta gen moun, kòm lakay mwen pa gen moun ki gen maladi sa yo, men si ou konnen gen moun ki malad, ki asmatik, ou gen ponp ou anndan l. Si w gen moun ou konnen ki gen yon lòt maladi kèlkonk, ou gen de bagay enpòtan anndan li, papye tè, ti lwil maskreti, papye tè, papye kay, tout sa ki enpòtan yo dwe ranje yon sèl kote. Depi w pase men w pran tout.